Se sa Mackendy fè m vre? Kisa m pral fè? Se sa l ap ban m pwoblèm nan kay la. Kounye a kote m prale? Kisa m pral fè? Mackendy ki fè m sa? Ouff, sa fè 2 semèn m ap rele l nan telefòn, m pa janm wè l ni tande l. Kounye a sa m pral fè? Magda menm la ap ban m pwoblèm nan kay la. Sa m pral fè? Ouff. Oh. Sa sanble a Suzanne ki chita lòt bò a. M pa ta kwè. Mare sa fè m ap rele l lakay la, m pa janm tande l la. Kounye a pou Suzanne kite lakay la, pou l vin chita la nan lari a. Sa l vin fè nan lari sa la? Mezanmi, kisa m pral fè? Suzanne. Kòmsi m wè w ap kriye. Hein? Kisa w vin chita fè nan lari an la kòmsi m wè w tris w ap kriye? Sa vle di se nan lari an la menm ou ka fè tout grimas sa yo? M ap rele w lakay la, m ap chache w lakay la, m pa janm wè ki kote w fann epi men kote m vin rankontre avè w la chita w ap kriye. Wi Magda, m ap kriye. Kijan w panse m ta ka kriye? Ak ki kouraj? Ak ki fòs? Jan w ap trete m nan kay la, ou santi l byen? Mete w nan plas mwen pou yon ti tan. Fason w fonksyone mal ansanm avè w. Kòman sa? Ki fason mal mwen fonksyone ansanm avè w, Suzanne? Pa di m se paske m konn ap pale ansanm avè w pou moun ou konn ap frekante yo, paske w ap sòti tout lasent mwen. Pa di m se pou sa, Magda. Hein? Pa di m se pou sa. Magda, ou pa remake depi lè m antre anndan kay ou a, m ap viv ansanm avèk ou a, ou toujou jwenn yon akizman pou ban mwen, ou toujou ap akize m, w ap joure m, w ap pale avèk mwen yon fason, waw! Mwen pi gran, m vin sanble se mwen menm ki pi piti nan kay la. Paske m pa gen lajan. Ala bagay se lajan, Magda. Si se ou ki te nan plas mwen, kijan w t ap santi w? Men se pou byen w m konn ap pale ansanm avè w konsa, Magda. Hein? Kijan w te ka konprann, menm si m se ti sè w vrèman, hein? Èske w panse m t ap janm renmen kòmsi pou mwen, kòmsi pou vi w pase nenpòt kòman, hein? Se pou byen w m konn ap pale w. M kapab konprann, Magda, w ap pale m pou byen m. Men se paske w ap pale m pou byen m nan ki fè w ap ban m move jan, w ap ou menm arive leve men w sou mwen, w ap maltrete m yon fason paske ou posede kay, bèl machin, ou menm arive si m pi gran pase w, ou te kapab mete m chita ou pale avè m pou byen m. Ou te kapab mete m chita ou ban m yon konsèy, ou pale ansanm avèk mwen pou byen m. Men se pa paske ou gen lajan mwen pa genyen, mwen rete nan kay ou, mwen pi gran pase w ki fè w ap, ki ta pou fè w ap leve men sou mwen, w ap trete m konsa. Li pa fè sans. Ou sipoze bay moun nan konsèy vre, men ou sipoze fè l ansanm avèk respè, pale moun nan pou byen l, men ou kapab fè l ansanm avèk respè. Si w santi w pa alèz, se sòti al ret yon lòt kote, Suzanne. Paske, m ap swiv nan lavi sa, gen moun ki ta renmen, gen moun ki ta renmen menm jwenn yon tonèl pou yo pase yon nwit yo pa ka jwenn. Men ou menm ou tèlman jwenn, ou gentan santi ke moun trete w tout fason ki mal. Ou konprann? Ou jwenn wi, ou gentan santi moun trete w tout fason ki mal. Antouka, mwen menm sèl sa m te ka di w, si w santi w pa alèz, se sòti. Ok? Paske pa gen anyen m ka fè kont sa. Paske si w ka santi w mal alèz, ou ka santi kòmsi ou si frape ke sa pou lè y ap pale ansanm avè w, pou w kapab tande, men pou pa al pran nan echèk, ou toujou santi ke se moun ap mal sèvi avè w, moun ap mal fonksyone ansanm avè w. Ou plenyen twòp, antouka ou mèt sòti. Kote m ye la? Pa gen moun isi a? Kote m ye la? Ou pa t gen okenn rezon pou te leve men nan figi m. Mwen menm ki pi gran m pa janm fè sa. Se ou menm ki te chache kalòt la? Mwen ki te chache kalòt? Kòman m te chache l la? Wi, se ou menm ki te chache kalòt la. Kijan? Paske ou pa t gen okenn dwa pou te di manman Milène. Ou pa t gen okenn dwa pou te rele m chen tou. Sanble nou p ap janm ka antann nou sanble paske genlè nou pa menm ras. Paske m vin la pou m pale avè w byen dousman. Jis lè m ap pale avè w byen dousman, gade jan w gentan ap moute, w ap sesi, w ap sela. Bon, nou p ap janm ka antann vre non. Paske m te rele w pou t al montre w yon bagay, ou menm ou pa t menm konn sa m ta pral montre w lan, ou te vide kalòt sou mwen. M te rive lòt bò a, m pa t jwenn anyen atè a. Ou pa t ap ka wè anyen paske w pa t tann pou te wè. Ou mennen m pou granmesi, yon pakèt bann tak m wè w vin mennen m atè a. Kisa k te gen lòt bò a? Ebyen, pou enfòmasyon, se zanmi w lan m te wè ki te kouche atè a. Zanmi w lan ki te gwo vant lan, kòm m te wè l te plen san, li te sanble a yon moun ki te mouri atè a, se sa k fè m te leve m te al rele w pou w te kapab wè l, paske kòm m kwè se zanmi w li te ye, ou te ka ede l. Talè, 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 talè. Zanmi m nan w te wè atè lòt bò a, epi mwen menm m te rive m pa t wè l. Kote l te ye? Wi, se sa k pi dwòl la. Lè m rive, m pa jwenn li atè a, m jwenn san atè a. E lè m kouri m rive lakay la tou pou m t al chèche w la, m jwenn yon bebe nan men w ap souke. Kot bebe sa a soti? Sa k mèt li? M pa konnen. M sezi. Ki rapò sa gen ansanm avèk mwen? M pa konnen. Ou di w te wè fi a ansent, ou pa t wè vant li gwo ou? Non, m pa t wè vant li gwo. M wè vant li plat, m pa wè li gen bebe, sanble li gentan fè bebe a. Lè m rive lakay la, m jwenn yon pitit nan men w. Kote pitit sa a? Sa mèt li? Genlè kidnape yo kidnape m. Hein? Woy. Kote w jwenn pitit sa a? Kòmsi ou fè m sezi paske ban m di w yon bagay, mwen menm m te lakay la vrèman, bebe sa w te nan men m nan se devan pòt lakay la m vin jwenn li. M nan kè sansib, mwen nan pitye, m wè timoun nan ap kriye, m pran l men m pa konnen kiyès ki vin depoze l devan lakay la. Ok. Ou fè m sezi wi. Sezi, sezi pou kisa? Sa vle di ke se manti m ap ba ou Suzanne? Non, m pa sezi pou sa. M sezi paske w di m ou gen kè sansib. Ah bon? Ou menm wi ki gen kè sansib la. Oh bon, ou gen kè tou? Mwen panse nan plas kè se yon wòch ou te genyen wi. Hey. Bon, m ale wi. An ou serye avèk sa w di an Suzanne? Pa gen pwoblèm. Ki kote m ye la? M pa konn bò isi a ditou non. Gad yon kote mesye. Ale pa. Pote ji, pote ji, pote ji. Bonswa, wi bwòdè pa. Bonswa. Fè m ban nou ji non. Non, m pa fache kounye a. Mèsi. Li t ap bon wi, si w te fè m ban youn. Bon, m pa amezi kounye a. Men ok, sitwayen, pa gen pwoblèm. Ok, bòn chans. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Pote ji, m pote ji, m pote ji. Gade kalite yon jenn gason, pou nèg la ta nan ofisin ap travay, gade ti ji l ap vann nan lari a. Ayayay. Mèsi oo. Bon. Gad jan lavi di mesye pou mwen mesye. Bon, m jèn gason, m pa enfim. M al vann bèpèpè, m pa bon. M antre nan vann ji, m pa bon. Waw. Sa k ap pase m konsa? Mezanmi, pase grangou, pou sa m pran lari a m pa ka vann. M pa ka fè kòb. Waw, anfen, bagay yo di pou mwen. M pa konn sa pou m fè. Gade kijan otrejou kontre yon ti dam, yon bèl ti dam, m ap vann mayo m ofri l. Gade jan ti dam nan blaze m. Li blaze m. Fè tout tan m ap panse bagay sa la. E si l te wè te se yon bout machin m te kanpe, m te desann vit la, pou m te salye l, li pa t ap janm meprize m konsa. Antouka, fò Bondye fè yon jan pou mwen, pitit Bondye m ye, e m gen pwofesyon nan men m, fòk m ka jwenn travay pou m fè, m fè kòb, menm jan ak tout moun. Se lavi. Jan ke m te di w lan. M gon bagay ekstrèmeman enpòtan pou m di w. E, ki pwoblèm ou konnen m gen? M gen yon mesye m ansanm avèk li. Mesye sa, m pa ka konprann kòmsi atitid li. Kòmsi m pa wè l souvan ditou, ditou, ditou. E l toujou di m ke lè m ap plede plenyen nan pye l, kòmsi l toujou di m se travay li k pa ba l tan. Yon pakèt bann pwoblèm, ou konprann? E m santi kòmsi, pou mwen menm m santi se manti l ap ban m. Paske, si, bon, m gen 6 mwa ansanm avè l, anndan 6 mwa, m wè l pandan 2 fwa sèlman. Ou konprann? M wè l 2 fwa sèlman. Kòmsi m twouve sa yon ti jan biza. Kòmsi m bezwen konnen si se verite. Kòmsi si l pa gen lòt fanm. Ou konprann? M bezwen konn si l pa gen lòt fanm, m pa konnen. M te bezwen yon moun ki pou te mennen m yon kote. Lè m di yon kote a, kòmsi si w pa konn kote, ou konnen yon ougan, pa egzanp, pou ta mennen m kòmsi pou m ta al fè kèk rechèch kòmsi. Pou m konnen èske gen lòt fanm e pou m ta mennen nèg lan. Men tande, men kijan fè Valérie se zanmi w pa vre? Wi, poukisa? Men m pa ta kwè si sèn nan pèdi pandan se zanmi w, se sou deba afè ou gen w vin pale ansanm avè m pandan ke sè m li ye, li se zanmi w, avè w li ye tout tan. Ou pa konn si l gen yon pwoblèm jis ou vin pale yon lòt bagay avè m, bagay tankou pale m de afè ougan. Talè, ban m di w yon bagay. M konnen li se, m konnen li se zanmi m. Men afè kesyon afè w ap di, w ap di konsa sè w, m, kisa w te vle m di w ojis? Ou jis vin pale avè m sou afè ougan ou pa menm mande m kijan sè m nan ye, èske m jwenn li. Li gen 2 semèn depi l pèdi. Oh! Valérie wi. Ah ou vin mande m Valérie ankò zanmi w li ye. Kisa w ap, ki koze w ap pale la? Ou serye nan sa w ap di an? Ok, bon m poze w yon kesyon. Ou pa konnen si l gon semèn pèdi, depi kilè w wè l? M gen nenpòt 6 mwa m pa wè Valérie. M wè Valérie e pa 6 mwa m t ap di w m pa wè l non, m wè Valérie depi lè l gen 6 mwa ansent. Aprè sa m pa janm tande Valérie, li pa janm vin lakay la ankò. Men koute, antanke zanmi l depi 6 mwa w pa wè l, ni w pa rele l pou al chèche l, e konsa moun konn gen zanmi? Se pa konsa moun konn gen zanmi. E m t ap vin wè Valérie, m t ap pral chache wè l. Se paske w konnen, Valérie konnen tout travay mwen pa ban m tan. Lontan lè m te konn al lòtbò a se paske m potko nan yon travay ki stab, ok, m te konn al lòtbò a lakay li men kounye a m pa gen tan kòman m t ap kòman m t ap fè al lakay li pou m wè l. Kounye a la ok m ka kòm ou di m li gen yon semèn m pa konnen konbyen semèn li genyen depi l pèdi kounye a m ka eseye pou m. Men ou pa janm rele l? M pa janm rele l. Nimewo Valery siprime sou telefòn mwen. Sa k fè m jwenn nimewo w la jodi an pou m pale ansanm avè w pou m rele w. Se jis nan yon kaye m te m te anrejistre nimewo an, m al chèche l m jwenn li ki fè m rele w la. Ok? E si m konnen m te nan yon bagay ansanm avèk Valery, m te gen yon bagay mal ansanm avèk Valery, se pa ou m t ap rele pou m te di w ban m enfòmasyon kote m ka m ka rezoud tèl pwoblèm. Hein, si si m te nan yon bagay nan nan sa Valery ye jounen jodi an, hein, m t ap janmen ou pou m rele l pou m konnen ou menm ki antanke frè l pou m pou m di ban m enfòmasyon pou m al fè tèl bagay? Ou gentan vin pale, wap vin ouvè bouch ou byen lajè pou ou gentan fè tout moun tande kisa kisa map pale avèw anndan an la. Hein? Kisa k fè w gen ou te cho ou te cho konsa? Ji, ji, ji. Men ji a wi, men ji a wi, mesye dam yo, men ji a wi. Bon, kèt mesye, kèt ti dam sa ki respekte nou. Bonswa madmwazèl. Chak ou jwenn mwen nan lari fò w di m bonswa. Men bon ji m pote la, bon ji sa li bon pou li gen anpil vitamin ladann, epi li bon pou gwosè w. Li bon pou gwosè m? Wi, gwosè w. Ok, pa mal. Mèsi. Madmwazèl, apa w ala ji a, w ala kòb la tou w pa peye m. Se vann m ap vann ji a wi. Vann w ap vann ji? Wi, vann m ap vann ji a. San sa mele tèt langyèt mwen w ap vann ji.